Mesye. Mesye, de maten m pa wè kouzen m non menn. Se yon bon nèg li ye, dèfwa l konn jere m wi menn. Ah monchè. Dèfwa misye bon kolòn men dèfwa l move tou menn. M ap tann misye, misye konn pase m ap fè ti tann li la menn. Mesye menn. Kouzen m, kouzen m, bay. Misye pa m bay li menm. Kouzen, like, pa talè m t ap pale de ou la, kouzen. Tande yon joli nana, m di, sa w konnen m di kouzen? Yo di m mete joli nana o pliryèl, mwen m mete l anana. Nan gèt, avan w konn fò men. Ou panse m pa t konn fò? Misye konn fò men. Ah, monchè, pa fè sa tou. Yo! Bon, fò e bò lakay mwen rete pou m pa konnen l. Wè bay afè plede grangou sa menn, fò nou rezoud li menn. Ey, kouzen depi talè ou lòt epa ou wè m t ap baye kouzen. Wi menn w ap baye, mwen m konnen abitid ou menn. Non e pa abitid, dèfwa e pa fatig tou non kouzen. Ou konnen grangou a, l ap ban m kout pren avèk mwen. Alò, bon gwo kout pren wi. Gwo kout pren kouzen. Gon grangou k al nan karate nan vant mwen. Li gon jan l ap. L al nan karate nan vant ou kouzen. Ey! Li gon jan l ap bay kò l pou l tire kout pwen sou mwen. Li bay kò l. Nan lè sa yo menn, e nan lè pa m konn pase menn. Fò nou ta fè yon jan pou nou fè yon kòb sou towo a menn. Enben, sa n ap fè, sa n ap fè? Men kòman pou n ta. Fò m ta, m ap pran pòz mouri. Non monchè, m pa nan bagay sa pou m mouri. Ebyen, e si w al fè pòz ou kounye a ou mouri nèt? M pa, se kòmsi. Kòm e de mo t gen, w a refè lòt la. Kòmsi depi m fin mouri la, m pral mouri ankò? Non, w ap vivan. Ebyen sa lè lè pou mouri an, w ap mouri. M ap mouri monchè. E sa, ki lè ki la? Lè a pa. Ina, ina. 16 è, 16 è. 16 è wi menn. 16 è a pa pou 1 è? Petèt 1 è, 1 è 4 è tou. Non, petèt 2 zè. Ebyen, ou konnen. N ap mouri. M ap mouri monchè. E pa n ap, ou menm k ap mouri kolonn. Ou p ap dakò mouri an? Pito mouri m ap di, m ap fè tankou e yon zanmi m ki mouri. E kòmsi kouzen valiz la tou nan do l? Non, m pa konnen pase l, e pa yon sèl fason l konn pase. Li konn pase plizyè fason. Kisa w ap fè? Ba kou oubyen? Non, men li nèg k ap travay. Lè l di w ba kou, a vle di mache bay moun kou egare. Misye pa di w bagay sa, li pa, e pa sa l fè menm. E kisa l fè? L ap travay nan gwo bagay. E a mwen ta nou kouzen. E kounya la menm, m ap mouri. W ap mouri? Wi. Oh. Men m p ap pale non menm. W ap pale? Non monchè, m p ap pale. Sèlman m ap annik rete mouri ou menm k ap, kounya w ap rele. Kounya la menm kote a menm, misye ap annik parèt. Ou konprann? Misye ap annik parèt, menm kote l parèt la, epi tou. N ap ba l kout wòch? Non monchè, m p ap ba l kou menm. Si m ba l kou, nou p ap jwenn. Mouri m ap mouri. E, w ap mouri? Wi menm. Kounya, sa m ap fè mwen? M prale. Non monchè, rele anmwey. Rele anmwey? Wi menm. M mèt kòmanse rele anmwey? Se pa li mwen k ap vin anba la? Anmwey! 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 Kouzen. Woy! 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 Woy, ti siwo ale vre! Anmwey! Woy! Ti siwo! Woy, ti siwo! Woy, ti siwo! Anmwey! Anmwey! Woy! M ap pale avè l, l ap manje yon pijay, li trangle l epi l mouri. Anmwey! Wi, li mouri! Woy! Woy! Kouzen! Kouzen! Woy! Abòne pou ka jwenn plis videyo Ti Siwo Ayiti ap lage.